Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Denose Teknoloji. Jodi a nan videyo sa mwen vin moutre ou kòman pou verifye èr de vizyònman chanèl YouTube ou. Ou menm ki gen yon chanèl, jodi a videyo sa se pou ou, mwen vin moutre ou kòman pou verifye sa. E pa bliye map moutre ou kote pou jwenn monetizasyon chanèl ou. Pa bliye abòne avèk chanèl sa si w poko fè sa e peze ti klòch la pou pa rate okenn videyo. Nap pran yon poz, nap tounen aprè poz. Mèsi, mèsi, nou tounen aprè poz la. Jodi a nan videyo sa mwen vin moutre ou kòman pou verifye èr de vizyònman. M pa vle videyo a twò long, nou prale sou Chrome. Lè w rive sou Chrome, w ap peze men won nan ba de rechèch la. W ap ekri www pwen youtube pwen com. Lè w rive la ankò, e kote w wè ki gen 3 ti boul anlè yo, w ap peze men w sou li. W ap desann anba. Men la w ap pran vèsyon pou òdinatè. Apre l ap vin moute konsa. Bon, m ap bay yon ti zoom pou m moutre ou sa m pral peze a. Wè lè l moute la, wè li ba w plizyè opsyon. Men mwen menm m ap pran YouTube Studio. M ap peze l. W ap kite l mache, pa bliye abòne avèk chanèl la e pataje videyo a ak zanmi ou konnen ki gen chanèl. Bon, la li rive kote m pral montre w la. Bon, mwen menm m ap fè yon ti zoom toujou. Mete men w sou ekran pou ba l zoom. Bon, w ap pivote ekran an, ok. Men la kote w wè ki gen S la, kote ki gen S la, men li. Kote w wè flèch la, w ap peze men w sou li. Vwala, enpi w ap avanse l tou piti. Wè nòmalman, m ap fè yon ti zoom pou wè. M gen 27 abòne, m gen 8 è de vizyònman. Wè, e li. Ebyen, se la ou menm ou prale pou verifye è de vizyònman pa w yo. E san pèdi tan, m pral montre ou yon lòt bagay ankò. E m pa vle videyo a twò long non, men kanmenm m ap montre w yon lòt ti chema toujou. W ap peze, ou wè anba a la kote ki gen paramèt, sin paramèt la anba a la, nan ti wonn nan, men li. W ap peze men w sou li. La gen plizyè opsyon. La, li sipoze dola Eta dèzetazini. W ap monte anlè. Ou wè kote ki make chèn, w ap peze men w sou li. Vwala. La ba ou opsyon sa. Opsyon sa pou kisa li ye? Kote w wè ki make mòd kle. Pa egzanp, ou ka gon videyo ki rele, ki gen, ou ka gon chanèl, men ou ba chanèl la, ou bay, ou lage yon videyo, ou bay videyo a non. Men, pa egzanp, m konseye w pou w pran menm non sa ou bay videyo a pou w vin mete l la, bò kote ki make mòd kle a. Ou pran link lan ou vin, e pa link lan ou pran non, ou pran non an. Poukisa? Lè yon moun ap fè rechèch sou YouTube, ou wè mwen menm, m mete 2, m mete Denose Teknoloji, m pa mete videyo yo, m pa mete non videyo yo, men pi devan m pral mete yo, m poko fè sa. Depi yon moun ap chèche yon videyo, pa egzanp, ap chèche yon bagay sou teknoloji a, nòmalman, chanèl pa m ap monte. Ap monte an premye oubyen ka monte an dezyèm, tou sa depan. Ebyen, se konsa tou, lè w mete yon bagay la, depi moun ap chèche yon videyo ki kòmanse pa menm jan an, l ap monte nòmalman. Peyi kote w ap viv la, li sipoze konsa. Paramèt avanse anlè a la, w ap peze men w sou li. Nan paramèt avanse lan la, kisa k gen la li menm? La, se kote yo poze w kesyon, èske ou fè videyo pou timoun? Anlè a di èske ou fè videyo pou timoun? Nan mitan an di non, mwen pa fè videyo pou timoun. Apre sa, anba a di m pral verifye paramèt la. Bon, mwen menm m konseye w mete l nan mitan paske si w fè videyo pou timoun, timoun nan p ap ka kòmante. Lè yon moun bezwen kòmante videyo, li p ap ka kòmante. Ok, mwen konseye w pran nan mitan. Apre sa, anlè a la, la se pou kache abòne. Pa egzanp, m ka gen yon kantite abòne m bezwen kache, m ap kwoche sa. Epi nòmalman, abòne sa yo kache, pa gen moun k ap ka wè yo. Apre sa, la li di w piblik. Ok. La w pa dwe fè anyen. Apre sa, w ap make, w ap vire ekran an. E w wè kote ki make estrateji de mak. W ap peze l, m ap montre w yon bagay. Pa egzanp, nou konn ap gade yon videyo, nou wè gon ti logo. Ti logo sa se li menm, la se la pou w mete ti logo sa ou menm. Si w bezwen mete l, ou wè mwen menm, pa m nan, m mete li make Denonse Teknoloji. Pa egzanp, ou menm si w bezwen mete l, ou wè se la pou w vini pou w ka mete l. Yon ti logo tou piti. Men ti logo sa, lè w ap gade videyo pa m nan, lè w fè, lè w mete ekran an kouche, lè w mete telefòn nan kouche, enpi w bay tout ekran an, epi de lè sa w ap wè ti logo sa. Ok. Apre sa, se sa m te vin montre ou. E lè w fin fè tout opsyon sa yo, kote w wè ki make anrejistre la a, w ap anrejistre yo epi ap bay. Mwen menm m ap fè anile. M p ap manyen anyen. Ebyen, se videyo sa m te pote pou ou. M pa bezwen montre w. Gen anpil opsyon anndan kote m ye la a, m ta montre ou, men nan yon lòt videyo, di m ki videyo pou, anba videyo sa menm, di m ki videyo pou m fè ankò pou m ka fè l pou ou. Paske m fè videyo a jis montre w ti kal nan, m montre w yon ti kal nan pati sa yo. Abòne avèk chanèl la e pataje videyo a. Ou mèt kòmante, di m ki videyo pou m fè. Babay, a la pwochèn yon lòt.